Kilè l ap vini pou Misyon konsa? Sovè Ayiti. Yahweh! Mwen koube devan twòn ou. Aprè reklam nan n ap kòmanse pale wi. Aprè reklam nan n ap kòmanse pale. Aprè sa w ap pale? Wi. Aprè sa lè m fin pale m ap prezante pastè, lè m fin prezante w ap ban nou mizik la nou sot bay la. Mizik ki t ap talè a? Wi, wi, kòm poz mizikal. M ap salye w, w ap salye m, w ap salye piblik la, m ap salye pastè, w ap salye m, epi w ap salye piblik la. M ap salye w. M ap salye w, w ap salye m, w ap salye piblik la. Dakò. Mikwo yo ouvè? Dakò. Ann Ayiti, kote n ap viv, pwoblèm dyabolik ak feblès politik ekonomik fè nou yon pèp tèt anba k ap desann nan labirent, kote nou tout pèdi espwa. Depi 1804, Ayiti endepandan, rive jis kounye a, anyen pa janm chanje. Nou pa dekouraje, paske Bondye ak fòl gen yon plan pou delivre Ayiti. Kote pastè nou yo? Kote dam misyonè nou yo? Evanjelis nou yo? Kote nou? Kote jenès evanjelik yo? Reskape? Kote nou? Lè a rive. Lè a rive pou nou priye pou Ayiti. Priye pou Ayiti. Paske nan lapriyè, yon lòt Ayiti posib. Priyè pou Ayiti, se yon emisyon evanjelik ki pase chak jou, du lundi au vendredi, de 8 heures PM à 10 heures PM, sur le 96.3 Radio Akawo. Avec Pasteur Amos Durand, José Létang et Jérémie Saint-Val. Emisyon sa a patwone pa Rescapé. E di yo, Bernard Alex toujou pitit Senyè. Chers auditeurs, bonsoir. E se yon plezi pou nou ansanm aswè a pou la toute première sortie de l'émission Priyè pou Ayiti. Priyè pou Ayiti se yon emisyon evanjelik ki prezante pa mwen menm sèvitè. E mwen gen ansanm avèk mwen Jérémie Saint-Val e entèsesè prensipal nou, le révérend pasteur Josué Létang. E W ap swiv emisyon sa a du lundi au vendredi, se sou radyo Akao 96.3 de 8 è pou rive 10 è nan aswè. E nou gen ansanm avèk nou sou konsòl lan chak swa n ap genyen se Amerlin Sainvil. E mwen pa poukont mwen, mwen gen ansanm avè m Fredo Saint-Val. Mwen pral pase l pou l prezante tèt li. Fredo, bonswa. Mwen salye w, Pastè Carlo. M salye w. E mwen salye Pastè Josué, etan ki avèk nou la. E mwen salye tout oditè, oditris k ap koute nou aswè a. Anfèt, sou emisyon pa nou an, se emisyon pa w la ki rive nan lakay ou lè sa a. Anfèt, mwen salye tout eskape ki branche tou, ki ap koute nou nan vil la e nan zòn alantou yo. Donk, anfèt, mwen kontan aprèmidi an, donk, pou nou kapab la ansanm e pou nou pase yon bon moman. Mwen swete ou bòn, mwen swete ou pase yon bon moman e avèk Bondye. Dakò. E nou gen ansanm avèk nou entèsesè prensipal emisyon an, le révérend pasteur Josué Létang. Bonsoir pasteur. Bonsoir pastè Carlo. Mwen salye w nan non Jezi. Bonsoir e frè Jérémie, mwen salye w nan non Jezi. E mwen salye nan non Jezi aswè a tout oditè e oditris e radyo Akao k ap koute nou e nan lè sa avèk emisyon sa e leve Ayiti leve lè a rive. Se yon emisyon de priyè, se priyè pou Ayiti. Mèsi pastè. E jan pastè sot di nou, Priyè pou Ayiti se yon emisyon pou nou priye pou Ayiti lòske nou ap gade sikonstans peyi an e jan bagay yo prale. Aswè a nan emisyon an, n ap genyen pastè nou, entèsesè nou, Josué Létang, ki va genyen pou li pale un peu de emisyon an, kisa ki Priye pou Ayiti an an gwo, e egalman Kibò ide sa a sòti? Ide pou nou vin fè yon emisyon pou nou ap priye, pou nou ap entèsede pou Ayiti, e pou nou ap mobilize chak grenn Ayisyen ki pa ka konprann jan peyi a ap devlope, ki pa asepte sitiyasyon peyi an, pou yo priye pou Ayiti. Ki bò ide sa a? N ap gen pastè ki pral pale nou de sa, e n ap gen egalman dot entèsesè k ap rele pou entèsede pou Ayiti. N ap gen le reveran pastè Josué Laporte e egalman Philippe Guerrier k ap genyen pou li priye, pou li entèsede pou peyi nou an. Nou pral pran yon poz mizikal, apre n ap tounen pou premye pwen an. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Pataje silvouplè. Dieu créateur, Dieu tout-puissant. Dieu sans limite, Dieu merveilleux, Dieu vérité. Pataje tou le de. Alléluia, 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 Alléluia. Ayiti ki bezwen gras ou. Alelouya, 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 alelouya. Oh, tanpri, Ayiti ki bezwen gras ou. Deja mache nan mitan dife. Ou kalme tout gwo van tanpèt. Ou fèmen bouch bèt ki mechan. Kiyès moun ki ka tankou ou? Wi, Senyè, ou tande kri pèp la lè l kriye. Nou devan w, Senyè, paske se sèl ou ki ka di yon mo, Yawe, pou peyi. Lè w aji, pèsòn pa ka opoze. Paske se ou bezwen. N ap priye nan pyè, nou bezwen. Yes, Lord. Wi, Ayiti bezwen w kounye la. Paske Ayiti ap louwe w, paske Ayiti ap priye w, gen bagay ou pral fè. Mwen konnen w tande kri nou e w pral fè moun sezi wè Ayiti. Jezi, men lwanj ou tande kri nou, tande kri nou Papa, tande kri pitit ou yo. Tande kri nou Yahweh. Nou de retou, e m ap raple w ke w ap tande Priyè pou Ayiti, Ayiti leve, lè a rive, lè a rive pou nou konnen yon lòt Ayiti, lè a rive pou nou gen yon nouvèl Ayiti. E se Bondye ki pwomèt nou li, se Bondye ki fè nou pwomès sa, e nou konte sou li. E mwen ap salye Tanly Guirand ki branche nou sou Facebook, e egalman le révérend pasteur Josué Laporte, ou menm k ap koute nou, mwen raple w ke w ap ou sou radyo Akawo 96.3, mwen salye chak grenn reskape ki branche emisyon an nan lè sa a. E jan nou te di l, e nou pral pale ansanm avèk pastè nou, entèsesè prensipal nou, se egalman le coordonnateur de la mission des rescapés en Haïti e emisyon sa a li patwone pa Misyon Reskape e men jis avan pastè pale nou enpe de emisyon an pou l di nou ki bò ide sa sòti mwen pral pase l Fredo e m pral pase pastè pou li ban nou ide de misyon reskape paske gen moun ki ka tande pou la premyè fwa le mo reskape ou di mwens la mission des rescapés en Haïti e kisa ki reskape ki bò reskape sòti e depi kilè li sou beton an li an Ayiti l ap fonksyone pastè pale nou enpe de la mission des rescapés. Ok mèsi pastè Carlo Guerard. Lefè ke nou gen onè aswè a, nan non Jezi, pou nou pale e de la mission des rescapés. Nou, les rescapés de la dernière heure, pour le grand rassemblement de la délivrance d'Haïti, nou pran nesans Okay, se te an oktòb 2009, nou te pran nesans. E nou gen pou misyon e de la part de Dieu pou nou priye pou delivrans peyi sa a, paske Bondye di nou pral gen yon nouvèl Ayiti. Li pral chanje Ayiti. Ayiti pral leve au rang des nations. E sa m ap di la a, gen moun ki kapab etone li. E gen moun ki ka mande èske pastè sa a fou? Ou di men èske tèt li pa byen? E men tèt nou byen. Ayiti pral premyè pwisans mondyal. Wi. Sa son bonm. E sa se yon bagay ki etone anpil moun. Vrèman etonan. Men Bondye, l ap fèt se pa lòm k ap fè l, men se Bondye a men fòt li a bra etandi ki di ke Ayiti s on peyi ki meprize nan mond lan e Ayiti s on peyi ki prèske engouvènab, li devye menm lè peyi G8. Ebyen Bondye li menm a men fòt li a bra etandi li di ke l ap chanje Ayiti e trè byento, trè pwochènman se pa twò lontan Bondye ap fè entèvansyon sa pou li delivre Ayiti. Alò, nou menm reskape nou gen pou misyon, pou devwa Priye pou delivrans peyi sa. E mwen sèvitè k ap pale, mwen se kowòdonatè de la mission des rescapés, mwen se yon pyonye e k ap travay pou delivrans peyi sa paske nou reyalize ke E pa gen lòt enstans, pa gen lòt moun, ke yon, sa m ap di la, ke yon moun kontan l, ke w fache, ke w dakò, ke w pa dakò, nou reyalize vre, si se pou n pale verite, pou n sensè avèk tèt nou, chak moun k ap koute, kretyen evanjelik, moun ki payen, kèlkeswa e apatenans relijyez ou, ou sosyal ou kèlkonk, nou reyalize ke se sèl Bondye nan syèl la ki kapab delivre Ayiti, pa gen lòt ankò paske e tout kouch sektè politik la pase, yo pa fè anyen de 1804 a nos jours, e nou reyalize se Bondye paske se yon peyi ki dirije pa dyab, ki gouvène pa dyab, e se sèl Bondye ki ka fè debakalizasyon ladan l, ki ka mete dyab deyò ladan l, se sèl Bondye ki kapab bay libète sa, delivrans sa. E m si e sèten, ou menm k ap koute m ki kretyen, ki pastè, ki sèvitè Bondye, ou mèt pran espwa, gen espwa, e paske Bondye nou an ap delivre Ayiti e l ap fè l trè byento, e tout kondisyon yo deja reyini deja yon nouvèl Ayiti. E ou sot prezante oditè, oditris yo, Reskape, ou pale yo enpe de Reskape, ki bò ide a sòti. Men ki bò Reskape jwenn ide pou nou mete sou pye emisyon Priye pou Ayiti? Èske se ou menm nan misyon pa w, dimwens ou reyalize ke Ayiti bezwen priyè, ou chwazi mete emisyon sa a sou pye ou dimwens, ki bò ide sa a sòti pastè? Mèsi pastè Carlo. Jiskavan ke nou reponn egzakteman a kesyon an, kòm ase souvan yo di, il n'est jamais trop tard pour bien faire. E gen moun ki kapab etone, petèt se pou la premyè fwa yo tande non sa a, Reskape, yon ekip evanjelik, yon misyon evanjelik kretyen pou yo rele tèt yo Reskape. E reskape pou nou, se pa moun ki te soti vivan nan yon aksidan, se pa moun kòmsi ki pa te, ki te sibi yon bagay kèlkonk, eksetera, jan yo di, entèl reskape de tèl bagay, eksetera. Men nou menm, nou se moun nan dènye tan sa a, dyab pa t manje, e peyi a avèk tout evenman k ap pase ladan l, tout sa yo fè, nou se yon rezèv, ebyen reskape vle di ke moun nan dènye tan sa a ki deside pou yo fè yon levanjil serye, yon levanjil avèk pwisans, yon levanjil avèk onksyon, yon levanjil avèk otorite, e tout moun ki deside pou yo revize yo, repanse yo, rekalkile yo. Se sa k fè ke tèm reskape ap pwone, se L'évangile est à reviser, l'évangile est à repenser, l'évangile est à recalculer. Paske lè nou konstate, Pastè Carlo, aktyèlman, e jan nou wè legliz la fonksyone la a, e nan sektè evanjelik la, tout lòt sektè relijye yo, si se pou n sensè avèk tèt nou, pou nou pran Bib la, pou nou pratike l, nou lwen, lwen, lwen de la reyalite. Sa fè ke tèm levanjil nou se l'évangile est à reviser, repenser, recalculer, paske kounye a, yon kretyen vle di anpil, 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 anpil bagay, paske se kòmsi levanjil la ta gon li ta tounen yon gang, lè m di gang nan, se pale de yon minrè, ladan l fò yo ta retire nan minrè a, gang nan, epi yo pou ta jwenn pur kretyen an, gon travay kolosal ki dwe fèt nan pastè, nan kretyen, nan legliz, nan tout moun ki di y ap sèvi Bondye, e paske bagay la vrèman dejenere, li deteryore, e la, alè aktyèl, pa gen moun ou ka fè konfyans, pa gen nan moun ou ka konte, pa gen sou moun ou ka konte. Ebyen, nou menm, reskape, nou se moun ki deside nou, pa gras ke Bondye fè nou, dyab pa t manje nou, ebyen, tou evenman nan peyi a pa manje nou, tout lòt sa k pase pa detwi nou, ebyen, finalman, Bondye mete nou nan pwogram li an. Nan sans sa, ide pou priye aswè a nan emisyon sa a, Leve Ayiti lè w la rive a, se yon emisyon de priyè la, ki patwone pa Reskape a. Se pa mwen menm ki vle fè parèt mwen, swa pou rezon X ou rezon Z, e se pa Reskape ki vle fè parèt yo, men se plito ke Bondye li menm ki, piske li chaje nou, li mandate nou pou nou priye pou peyi sa a, paske li di l pral delivre Ayiti, e m ka di sa, se avèk kretyen Bondye ap pase, l ap fè sa l ap fè an, e paske nou te kapab di tout enstans yo gentan pase deja, men sèl rezèv Ayiti, se delivrans lan, se nou lè kretyen, se avèk nou Bondye ap pase. Nan sans sa, nou menm, devwa nou chak jou, se priye pou Ayiti, nou priye e nou fè jèn pou Ayiti, e nou fè anpil priyè pou Ayiti, nou menm arive fè dè Estè pou Ayiti, pou Bondye delivre Ayiti. Enben, Bondye te ban nou dè revelasyon, dè mesaj nan ti kout tan sa ke l te voye nou bay atravè lèzond radyo pou kretyen kapab tande, e tout moun kapab tande, pou yo te kapab mete an pratik. E nan youn nan dènye mesaj Bondye di nou l ban nou kounye a la, semèn ki sot pase a, nou t ap fè yon misyon pou Ayiti, enben Bondye di nou ale e fè yon emisyon de priyè pou Ayiti, paske lè a rive pou l fè sa l ap fè a, jou yo pa lwen, ebyen Ayiti bezwen anpil priyè paske nou konnen pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm satanik, pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm dyabolik, e li pa, li pa, li se, se sa ki kle a, ki pwoblèm nan, e nan sans sa a, Bondye mande nou fè yon emisyon. E m ap di nou sa, m ta swete ke tout kretyen evanjelik, ou menm ki di se kretyen evanjelik ou ye, an nou mete divizyon de kote, an nou mete pa m pi bon de kote, an nou mete tout hè, tout sa k separe nou, divize nou an, paske lè a nou, lè, lè nou an rive, se sèlman pou nou rejwenn nou ansanm, pou nou ini nou ansanm, pou nou kapab fè yon feso, paske sa Bondye ap fè a, se a nou legliz, se avèk nou kretyen ke li ap fè l, nan sans sa a, e m swete ke, e an non pa, e chèche enterè pa nou, tire epeng pa nou du jeu, men nou, an nou chèche enterè legliz la, enterè sa Bondye vle, epi enterè de la nasyon, e pou nou kapab rejwenn ansanm, E pou nou priye pou Ayiti paske e Bondye di nan tan sa nan jou sa chak kretyen de bon kè sensè ki lage yon grenn priyè pou Ayiti chake jou se yon minit ou ajoute sou vi ou ke ou pat konnen petèt pita e o kou emisyon an e gen bagay ou kapab konnen plis men chak kretyen kounye a ou ki di ou se kretyen pli ke jamè legliz la angaje nan sikonstans. Ye. Kounye a se sèl Bondye ki kapab fè yon bagay e Bondye mande nou e pou nou kapab priye pou Ayiti e paske Ayiti bezwen priyè nan moman sa e non plis ou kapab benefisye la nouvèl Ayiti men Bondye di chak kretyen ki sensè ki pran konsyans ki wè e bagay yo pa ka rete jan yo ye a e fòk gen yon entèvansyon ki fèt e entèvansyon sa se yon entèvansyon divin, enben Bondye di chak moun ki pran desizyon pran sa pou jene, priye pou peyi a swa lakay ou swa kèlkeswa kote ou ye, enben finalman wap genyen yon gras de pli e li di ke se yon minit wap ajoute sou lavi ou. Wi. E pastè e ou sot di pwoblèm peyi an se yon pwoblèm dyabolik. E m gen plizyè oditè k ap swiv mwen la. Gen yon oditè ki di e anpil fwa nou toujou ap lage pwoblèm sou dyab. Kòmkwa li ta vle fè resòti ke ta sanble dyab pa genyen pou l wè nan pwoblèm peyi an. M t ap renmen ke ou fè yon elabore un peu plus sou pwoblèm dyabolik ke ou di ki genyen e ki se pwoblèm peyi a, ki a la baz de eta peyi an ye a. Bon, gen anpil bagay e atravè de ministè nou, misyon nou, e ki fè nou kapab di, san zanbaj, e se pwoblèm Ayiti pa lòt pwoblèm, se dyab. Paske premyèman, si nou ta pran, nou ta kòmanse paske nou se kretyen, Si nou ta sensè, nou ta kòmanse avèk legliz la, nou ta antre anndan legliz la, e aktyèlman anndan legliz, e ou jwenn se tout moun se afè pa yo k ap regle, e anndan legliz la aktyèlman charite tann a disparèt, o pwen ke se chak koukouy klere pou je w. Zafè kabrit se pa zafè mouton, se ki mennen chen nan maladi chwal. E tandike nan legliz primitiv, nou te wè pwoblèm pa mwen se pwoblèm pa ou, e si m fè sa k pa bon, priye pou mwen pou m ka chanje. Men aktyèlman, pa genyen charite ankò, pa gen moun ki vle a ede moun ankò e ki dispoze pou ede moun nan petèt pwoblèm ke yo genyen, swa sou yon fòm, sou yon lòt fòm. Ebyen finalman anndan legliz la nou wè ke legliz la vrèman divize e legliz la menm sibdivize, nou nan gwo pastè, nou nan ti pastè, nou nan gwo misyon, misyon pa m se gwo misyon, misyon pa w se ti misyon, ou se ti pastè, ou pa t etidye, ou pa konn vwayaje, ou pa si ou pa sa, eksetera, non plis aktyèlman si w ta antre anndan legliz la, dyab syeje anndan legliz la, li fè tout afè l anndan legliz la. E se konsa ke w ka jwenn ke legliz la aktyèlman prèske pa gen pwisans pou chase yon ravèt. Ebyen, legliz la ap fonksyone prèske se sou lafòm. E gen si w ta antre anndan legliz la pou ta wè, e petèt gen de bagay si w ta konnen yo de istwa yo, yo ta vrèman e fwasan, difisil e douloure. Kote ke nou jwenn kretyen nou yo nan tout sòs, kretyen pral ka oungan, Kretyen gen kont ak kretyen, mwen menm, e mwen konnen ke genyen yon dyab ki mouri nan legliz, epi vwala ke se yon lòt dyab parèy li ki tiye l, finalman, eksetera, paske li te wè, li te nan nwit, li te ap siveye l, li te gen de madanm, enben finalman li te di se dènye istwa pou rakonte, li tiye li, finalman li tiye li. Anndan legliz la gen kout poud, gen tout bagay eksetera. Anndan l tou genyen e pastè nou yo ki dèyè pwisans, yo ap pran lòt vwa, yo pran lòt kan. Legliz la gen dwa gen boutèy plante sou chè eksetera. Se bagay ki vrèman difisil. Nou kòmanse nan tan nou an e gon pwoblèm ki rive. Pwoblèm ki rive kote ke W ap jwenn 10 oungan, 20 oungan, 50 oungan, tout moun nan lòt kan yo, pou m pa fin site, gen dwa mete ansanm, enben, pou yo kont yon pastè, pou yo dezaktive yon pastè, pou yo kapab tiye pastè a, ou fè l chite. Men tandike, nan tan nou an nou serye, 3 pastè pap met ansanm pou yo fè yon kwazad nan zòn, 10 pastè pap met ansanm, non, 5, 6 ka met ansanm pou yo touye yon lòt pastè, 5, 6 ka met ansanm pou yo detwi yon lòt pastè, eksetera, eksetera. Lè nou gade, nou pa menm touche nan kan non, lòt kan yo non, si m rive ladan yo, emisyon an kapab, jan nou ta vle l gentan pase a, nou ka gentan di twòp bagay, nou ka gentan antisipe. Kòm se yon emisyon k ap pase chak jou nan menm lè sa a, di lendi o vandredi, de 8 è a 10 è, m panse ke n ap gen ase de tan dèfwa tou pou nou fè etalaj. E si w ap gade nan peyi sa a, nou serye, Pastè Carlo, pou moun pran pouvwa la, pou moun depite, pou l senatè, pou l direktè, pou l si, pou l sa, eksetera, fò l gen kontra dyab, fò l peye dyab li, fò l pran kondisyon, fò l al Sodo, fò l al Soutnans, fò l al Lavilokan, fò l al Badjo, fò l al Soukri, fò l al nan wo lye peyi an, eksetera, paske yo di w lakou a pa dirije konsa, eksetera, e bagay depi 1804 a nos jours, avèk 1803, avèk endepandans ke nou te genyen, avèk seremoni Bwa Kayiman, te envite dyab e bay libète eksetera enben kounya nou gon libète dyab se sak fè w ki fè w wè e de 1804 a nos jours se dyab kap dirije se dyab kap mennen se du même au pareil se chanje yon tèt linite kontini se au toi que je m'y mette Pa genyen ryen de serye kap pou chanje nasyon an paske dyab pa konn chanje. Se vre gen moun ki di se pou n al lekòl, se pou n fè sesi, se pou n fè sela, men avèk nosyon divizyon ke nou genyen, avèk nosyon dyab kap mennen eksetera, fòk genyen yon revolisyon ki fèt, fòk ta genyen yon Mon Kamèl ki fèt pou nasyon sa ta rejte dye sa, dye titilè de la nasyon se dyab li ye, ebyen pou yo ta rejte li, fòk ta gon kraze alyans, fòk peyi a menm ta merite kraze alyans, divòse avèk dyab, epi pou yo ta remèt peyi a definitivman a Dye, afen ke pou kapab gon lòt è, pou kapab gon lòt sistèm, paske se sistèm sa ki dwe plonje, se yon sistèm ki kowonpi nan tout kò l, eksetera. Sa ta vle di ke nan sans sa a, nou wè ke se dyab ki fè moun rayi moun, se sa pa gen lòt bagay. Se dyab ki fè moun divize a moun. Dyab pa konn renmen, dyab se divizyon, se hèn, se rankin, e se jalouzi, se ògèy. De twa lidè nou yo, piske yo si yo sa, sa k vwayaje menm se pi rèd, yo se senyè, yo se mèt, eksetera. Ògèy plen legliz la, plen kè kretyen yo. Ògèy gen moun ou pa ka pale ansanm avèk li, men se dyab sa yo vini di dyab. Tout blokis peyi a genyen la, li pa lòt kote di dyab. An nou serye. Bondye mande legliz aktyèlman pou tout legliz ta reyini, se pa reyini an gran nonm an kantite, men 10 grenn yo mande pou n reyini an. Nou ta pran 10 komite legliz la, tout legliz ta met ansanm pou nou fè 3 jou de jèn Bondye mande a. Bondye di li t ap plonje kowonaviris an Ayiti, dega l fè nan lòt peyi yo, li pa t ap fè l. Li pa t ap arive l an Ayiti. Jamè jamè, paske ou wè se fòse y ap fòse, ou konprann mwen, de sa k dwe fèt la, li sa yo ranje pou fèt la, Bondye souveren nou an, paske lè Bondye konn kri moun pa l yo, li konn vwa moun pa l yo, li t ap tande nou, men m pa fè mesaj la pase, chak moun di w yo rete, yo pa rele nan sa paske tèl mesaj est de rescapé. Men se Dieu qui a parlé. Se pa yon kesyon de reskape, e pa yon kesyon de legliz batis, se pa yon kesyon de legliz pannkotis, e pa yon kesyon de legliz si, legliz sa, eksetera. Men se yon kesyon Dieu a parlé. Si yon moun ta gen yon pwoblèm avèk yon mesaj, se al kot Bondye si se sèvitè Bondye w ye, ou gen pwoblèm avèk yon mesaj, w ap al kote Bondye pou w sèvi, pou w di sa. Aktyèlman la, Bondye mande pou tout kretyen, tout moun, achte sèl met lakay ou, achte sèl li ka fè 5, 6 mwa, pral gen move tan, pral gen move jou, sa nou wè la se twòkèt la, chay la dèyè, Ayiti pral konnen dè jou difisil, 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 trè difisil. M te konn ap di sa depi an 2009, men mesaj nou yo kòmanse kounye a, yo kòmanse akonpli. E nou te gen yon ti feyè nou te bay. Nan ti feyè a nou te di moun ap mouri tout jan, moun ap mouri tout sòt, ap gen epidemi kounye a, gen pandemi, nou te di moun p ap ka vwayaje, gen yon moman k ap rive moun p ap ka vwayaje, moun p ap ka pote moun sekou, moun p ap ka al kache nan lòt peyi, moun p ap ka, apa kounye a gen tan, gen de deklarasyon k ap fèt ke nou p ap jwenn èd, nou p ap si, nou p ap sa, eksetera. Enben se paske peyi a li mennen pa dyab. Paske e si ke nou ofri Bondye nasyon an, e paske seremoni Bwa Kayiman, se te yon otorite ki te bay li, men o jou ke nou gen otorite ki va pran yon desizyon epi pou renonse a dyab, an nou revoke dyab la, paske dyab pa fè anyen pou nou, e fò nou konsilte. An nou serye, Pastè Carlo. An Ayiti aktyèlman, yon moun pa ka fè w gade yon dlo frèt, yon vè dlo frèt, men l ka ba w yon kout poud. Si w ap fè yon ti biznis la, moun nan p ap vin achte nan men w pou ankouraje w lakay ou, li enmi avè w, men pito li ka voye yon move lajan ba ou pou detounen w. E sa w ap gade si nou pran reyalite peyi a, lè w gade menm si moun ap vann pistach, li gen yon zonbi nan bagay li a. Kèlkeswa sa moun nan ap fè, li gon zonbi e tout anpil moun e menm senkretizm relijye an e dyab vin antre nan legliz pou fè yon pakèt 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 dega sou tout fòm eksetera. Ou gen timoun nan la e li paka timoun nan ap pwomèt lekòl lap bay epi moun nan paka ede w peye yon lekòl pou timoun nan, li paka fè timoun nan kado yon liv men lap met men sou tèt li, li detounen l ba ou. M gen ka dè ka konsa m rankontre sa map di w yo e pa envante map envante yo, men se son des cas pratiques chak jou etc. Nan tan ke nou sòm, an nou pran eta peyi nou ye kounye a, avèk eta ti bwa, gran ravin, chimè, divizyon, sesi, sela, etc. Men se dyab ki patwone. Fò nou serye, yon moun ki pa wè sa se paske l ipokrit, yon moun ki pa di l tou se paske l ipokrit. Si nou pa ipokrit fò nou wè se dyab nou bay premyè plas nan peyi a e se dyab k ap mennen peyi a, se dyab k ap mennen nasyon an. Nou pa kapab ale nil pa. Se serye, se sèten, se yon pwoblèm majè li ye. Moun k ap pran pòz yo inyore l la paske yo filozòf, yo entèlektyèl eksetera. Menm moun sa yo konnen si yo pa si yo se majisyen, si yo pa majisyen, yo gon lòt bagay yo ye, men yo nan lòt kan kanmenm. Monchè. Bon, gen anpil bagay pou m ta di, Pastè Carlo. Gen anpil bagay pou m ta di, Gen anpil bagay. M swete ke nan emisyon an nou va di, nou va met Ayiti a nu, nou va met legliz a nu, nou va met tout antite yo a nu, pou tout moun wè. Se moman nesesite pou n chèche Dye, paske se Bondye sa a ki ka delivre nasyon sa a, se li k ka retire n nan sitiyasyon an. E m ap raple w, ou menm k ap tande nou, ki branche nou sou Akawo, Radyo Akawo, w ap koute Priyè pou Ayiti. Priyè pou Ayiti se yon emisyon ke Bondye mande nou pou nou fè. E ou menm ki t ap tande pastè, e ou kab tande non emisyon an, se Priye pou Ayiti, se yon sòt de sansibilizasyon, se pastè ap montre nou pwoblèm peyi an. Paske anpil fwa nou konn wè pwoblèm peyi an kòm yon pwoblèm yon òm, pwoblèm yon prezidan. Jeneralman lòske nou ap pale de peyi, pwoblèm peyi an, nou souvan di prezidan entèl men sa l te fè, prezidan entèl men sa l pa fè, prezidan entèl men sa, men sa, men sa, men sa. Men anpil fwa nou pa janm gade pwoblèm nan sou ang sa, sou ang dyabolik lan. E pastè sot moutre nou ke le diable, le monde invisible, le père de bonhomme gen anpil a wè nan eta peyi an. E mwen salye. Pastè. Wi, pastè. Aktyèlman la, si yon moun byen branche, kòm gen moun ki pa branche, gen moun ki pastè l pa branche, gen moun ki nan lòt kan tou k pa branche, men tout moun ki byen branche, e swa Ayiti, swa nan lòt peyi yo, eksetera. Yo konnen ke Bondye pral fè yon bagay pou Ayiti e yo konn se Bondye ki kapab delivre Ayiti. Choz etonant, mesaj yo t ap manje m pou li, y ap goumen, y ap touye m, y ap si pou li. Enben, choz etonant, men lè a rive, paske Letènèl te di m an 2009, Jozye, lè lè a rive, tout zonbi nan bwa pral branche, tout zwazo pral branche, tout kan pral branche, eksetera. Enben, avanyè, mwen sezi etone, se ongan k ap voye anonse, ongan k ap di, dekrete, pral gen yon nouvèl Ayiti, Ayiti pral grann pwisans. Kounye a, men se ongan k ap preche mesaj la, se ongan k ap bay pawòl la. E yo menm, kote yo branche nan mistik la, yo wè kontra yo a fini. Yo wè kontra yo a fini. Yo pa vle, yo poko vle pliye bagaj, paske dènye mo a Letènèl pral di la nan jou k ap vini yo. Nan ti tan k ap vini yo, Letènèl pral di l pou tout fòs. E m deklare mwen menm nan peyi sa a, se yon peyi gen pou an pàn dyab. Paske n ap peyi a, Bondye ap fè yon revolisyon, l ap plonje dyab pou Letènèl monte, paske dyab pa konn fè devlopman. Nou bezwen peyi nou devlope, men kòman fè se nan maji? Nou bezwen peyi nou devlope. Devlopman, nou bezwen si, nou bezwen sa, nou bezwen tinèl, nou bezwen wout anlè, nou bezwen wout atè, nou konn pran Sendomeng tou prè nou an, nou pran lòt peyi eksetera, e gouvènman nou yo mache, yo tande, yo wè, e moun eklere yo ye, yo si, yo sa eksetera. Men se maji pou nou jere pouvwa nou, se maji pou nou fè si, pou nou fè sa. Dyab se fè nwa li bay, ou pa wè se yon blakawout k ap bay, yo t ap pale de kouran 24 sou 24, ou nan pa w jwenn plis blakawout. Se dyab wi! Se dyab ki bloke wi. Se dyab ki bloke avèk moun ki pa patriyòt, de moun de move kè. Se sa k fè tou, Nouvèl Ayiti e bon piyay li ye tout moun ap vin pran. Gon netwayaj k ap fèt, gon pwòpte Bondye ap fè. Sa n ap fè la nou pa konnen Dieu écrit droit avec des lignes courbes et il mène où il nous mène où il veut en passant par des chemins signés. Sa vle di, anpil moun pa ka konprann la. Kounye a tèt tout moun cho. Anpil moun kretyen, payen, tèt tout moun cho avèk kovid 19 k ap vini, eksetera. Enben, tèt tout moun cho. Tout moun pa konn kisa yo dwe fè. Tout moun ap si, tout moun ap sa, eksetera. Enben, espwa a se nan Bondye. Bondye ap fè yon bagay e sa fè l mande pou nou priye pou Ayiti. E m garanti ou, pastè, si, ankò yon fwa m ap di li, si kretyen parèy mwen yo, pastè parèy mwen, legliz met ansanm, yo otorite konsène, yo met ansanm pou nou deklare, mande 3 jou de jèn e Ayiti, enben finalman n ap soti, n ap plonje kowona, aba kowona. Kowona p ap ka fè ravaj li a, l ap pliye ke l, l ap pliye zèl li, paske Bondye ap kanpe. E se yon peyi Bondye ap delivre. E si gen yon oditè, yon oditris ki ta renmen poze pastè yon kesyon, ou ka voye yon sms sou 44 48 18 32. Si yo gen yon oditè, yon oditris ki ap koute Radyo Akawo nan minit sa, ki ta vle poze pastè yon kesyon sou pwoblèm peyi an, e sou sa ke li sot elabore yo, ou ka ekri yon sms sou 44 18 32. Mwen salye BTZRCD ki branche, ki fè nou siy sou Facebook. Li branche sou gwoup Mission des Rescapés. E nou salye egalman Prezidan Samson Milor e frè Jameson ki branche nou. Nou salye egalman Samuel Monopole ki branche nou. Pastè, e nou pral antre nan moman pou entèsede. E nou pral entèsede pou peyi an, nou pral entèsede pou pwoblèm nasyon sa a, ou menm ki t ap tande nou, ou menm ki t ap koute nou, ki t ap tande pastè avèk enterè, e nou pral entèsede. N ap gen aswè an pastè Litan Claude Sorel, se nou menm nou t ap tande la, ki pral entèsede premyèman pou nou, ki pral priye pou nasyon sa a. Nou ap genyen egalman, e m ap raple w ke mwen nan estidyo, si yon moun ap rele m, m p ap ka pran apèl lan, se sms pou voye mwen. E nou pral gen le reveran pastè Laporte ki avèk nou sou gwoup lan, sou Facebook, ki pral genyen pou li entèsede pou nasyon sa a, pou pwoblèm peyi sa a ki pral revòlte de sitiyasyon peyi sa a. N ap gen egalman e Philippe, Jack Philippe, se yon dyak nan misyon des rescapés ki sitiye li ankò a Pòtoprens, ki va gen pou li entèsede pou nasyon sa a. E egalman, si gen yon oditè, yon oditris ki revòlte, ki pa asepte sitiyasyon peyi sa, ki pa asepte mòd de fonksyònman nou. Paske pastè sot di yon bagay talè a, m pa konn si n konprann li. Li di chak grenn moun ki fè yon grenn priyè pou Ayiti, ou ajoute sou lavi w. Paske kèlke pa, lòske nou ap gade lavi nou, lavi nou lye a anviwònman kote n ap viv lan. Jodi a, si w se yon jèn, ou tèmine avèk etid klasik ou, ou tèmine avèk inivèsite ou, ou gen yon diplòm nan men w, oudimwens ou gen yon lisans nan men w, ou pa ka travay, sa k fè sa? Rezon peyi an. Sitiyasyon peyi an. Jodi a, si ke lavi fanmi w ap fini mal, se sitiyasyon peyi an. Jodi a, priye pou Ayiti chanje, se priye pou lavi m chanje. Priye pou Ayiti chanje, se priye pou pwojeniti, pou jenerasyon a venir lan, ka gen yon vi meyè, yon vi ki bokou pli fasil. E nou, aswè a, nou envite chak grenn Ayisyen, chak grenn moun ki pa dakò de eta peyi sa pou entèsede pou nasyon sa. Nou pral pran yon poz mizikal, nou pral pran yon poz mizikal, wi ou tap di yon bagay Jeremy, wi. Anfèt, mwen salye tout chak moun, salye tout oditris k ap koute nou. E nòmalman tou m salye Dorvil Snyder ki ap koute nou di kote de Tòbèk. Nòmalman sa ke mwen vle fè apwòch pou kèlke moun k ap tande emisyon an nan lè sa. Batay sa ke nou menm kretyen nou vle mennen an, n ap mennen pou Bondye, Bondye mande pou nou mennen an. Nou vle fè sa, fè chak moun konprann ke se pa yon batay pa nou ke n ap mennen. Se pa enterè mesken nou n ap defann. Pase nan ideyoloji anpil moun, a chak fwa ke yon emisyon pa tounen, rèv yo, panse yo, se yon bagay ke nou itilize, se yon talan n ap mete deyò demen pou nou parèt tèt nou ale eleksyon. Non, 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 non. Men jodi an, a chak moun ki konprann, ki ap analize sitiyasyon peyi a ap twouve an, l ap wè ke li gen enterè l nòmalman pou l patisipe, pou l bay tan li, pou l priye pou peyi a. Paske aktyèlman la, nenpòt klas moun ou ta ye a, nenpòt ran sosyal ou, sitiyasyon peyi a, ou pa ka di m li pa rive sou ou. Donk, lè w ap fè kriz fas a ensekirite anndan peyi a, donk ou pa ka di m li pa rive sou ou. Pwoblèm rasyal, pwoblèm dyabolik anndan peyi a, ou pa ka di m li pa rive sou ou. Paske m pral fè w konprann, pa eksprime ke w ret Petyonvil, ou ret Fèmak, ou ret Laboul, donk gen pwoblèm ki pa ka rive sou ou. Donk a chak fwa ke w wè yon jèn ki ap evolye nan katye pi ba yo, ann di sa nou pretann nou rele geto yo, zòn defavorize, zòn defavorize yo, zòn imilye yo, a chak fwa ke yon jèn devye ladan l, li rete yon sib pou ou. A chak fwa yon malfektè nan ti zòn sa yo, paske w ap wè gen malfektè nan de seri de ti zòn, yo pa itilize okenn mwayen lòt anyen pou yo sòti tèt yo. Donk, yo itilize tout potansyalite yo, mwayen yo, pastè Carlo kapab konprann sa. Donk, si yon ti jèn ap parèt, pou yo devye l. Si yo wè l fè filo, donk yo twouve li gentan rive twò wo, donk yo pa ka kontinye ale ankò, yo devye l. Donk, yo devye l lan, li kab soti yon bandi, li kab soti yon gangstè. Demen, li vin yon sib pou ou menm tou, ki ret Laboul lan. Donk, jodi a, m kwè chak moun k ap koute nou, patou ayè ke w ye anndan peyi an, mwen panse li se yon dwa, li se yon devwa ou menm, aprè midi an, pou ta branche avèk nou. Branche avèk nou, se pa fòseman rele nan emisyon an. Men nòmalman, a nenpòt mwayen ke w ta itilize, di yon mo pou peyi a l ap bon. Paske l ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi w. Jèn sa w ap priye pou li a, priye a ap chanje l lan, demen si Dye vle kite jodi a ki yon sib pou ou, demen l pa p yon sib pou ou. Paske a chak fwa ke nou menm, nou reyisi, yon jèn retire kò l nan liy sa a, nan liy ke l ap pran pa bon an, di sa yo rele gangstè yo. Ok. E gen yon oditè k ap koute nou dèyè fò, e nou pwofite pou nou salye chak grenn oditè, oditris ki branche nou nan zòn sa. E li di nou konsa ke 3 jou jèn sa n ap mande an, èske sa p ap kòz plis moun pran nan kowonaviris lan? Li di 3 jou jèn sa n ap mande an, èske sa p ap kòz plis moun pran nan kowonaviris lan? Pastè? Lwen, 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 lwen de la. 3 jou jèn n ap mande a, paske nou se lidè, nou dwe soumèt aux autorités établies. Paske gouvènman an, prezidan di ke legliz pa dwe reyini a plis ke 10 moun. Ebyen mwen pèsonèlman antanke sèvitè Bondye k ap priye pou Ayiti, mwen te al kote Bondye avèk mesaj sa. Bondye te di m, Josué, pa gen pwoblèm, se yon fenèt mwen kite louvri pou legliz la pa fèmen. Nan sans sa a, depi komite 10 moun nan yo pran, se komite legliz la, yo chwazi lè meyè. Si legliz la ka gen 10 moun, plis ke 10 moun ke nan komite a, y ap chwazi moun ki pli enfliyan yo, ki pi wo grade yo, Ebyen, finalman, e chak fwa legliz te konn reyini, chak fwa sèvis te konn fèt, enben, 10 moun sa a, 10 komite sa a, prale nòmalman, l ap fè sèvis la konvenableman, kòrèkteman, kòm alòdinè, e yo fè sèvis la. Finalman, Bondye di m, si komite legliz la kanpe devan m, se legliz la k kanpe. E se menm jan, lè pou reprezante yon nasyon, se yon sèl grenn moun. Se prezidan an kounye a ki ka reprezante Ayiti dan lemonn antye. Enben, komite legliz la, se krèm legliz la, se elit legliz la. Yn fwa ke komite a reyini, yo pa nan radòtè, epi yo dispoze yo pou yo chèche Bondye, pou yo priye. 10 moun sa a sèlman, lapriyè yo ka fè anpil, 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 anpil lòt bagay. Ebyen, lè nou mande, se pa nou k mande l non, gen moun ki ka konprann sa mal. E pa nou k mande l, se pa mwen menm ki bagay li ditou. Lwen de la, m pa gen okenn enterè nan sa, e pou m ta mande moun e priye pou Ayiti, pou legliz, pou sesi, pou sela. Men mwen menm, etandone ke m nan yon ministè pwofetik, e m branche pou m priye pou Ayiti, lè m te al devan Bondye avèk pawòl sa a, deklarasyon sa a, ebyen, Bondye te di non, nou kapab reyini 10 la chak lè nou konn abitye reyini, fè jèn, fè tout bagay, fè yo kòrèkteman, jiskaske sa k pou di a di. Ebyen, lè nou mande 3 jou de jèn nan pou tout legliz la, se pa ke tout legliz pral reyini an gran nonb pou yo fè 3 jou de jèn. Si legliz la konn reyini avèk 200 moun, 500 moun, 1000 moun, yo pral kontinye reyini. Non, non, non. Nan chak legliz, 10 moun nan, 10 moun ki fè pati komite a, ap reyini nan 3 jou sa a ki dispoze a. Sa ta vle di ke, bon, m pa site, m pa gen pwoblèm avèk moun, pa egzanp, Reskape ap pran 10 moun nan legliz la. Oke, lòt legliz, tèl misyon ap pran 10 moun. Men 10 moun nan, w ap ret lakay ou. Y ap bay konsiy kòman pou jèn nan fèt, men w ap rete nan legliz ou a 10 grenn moun nan. Chak 10 grenn moun ki reprezante legliz ou, ou rete lakay ou. Finalman, se tout legliz k ap devan le trône pou enterè de la nation, pou enterè komen, paske mezanmi, nou tout se imen, e sa covid 19 ap fè la, e se bagay tèt chaje, se bagay nou ta kapab di ke nou pa. Gen peyi milye de moun ap mouri pa jou, y ap boule yo, kalsine yo, e gen peyi menm sa k pi dwòl, moun ki mouri yo e nan lanmè yo lage yo. Nou pa vle kwè Bondye di achte sèl met lakay nou e pral gen pwoblèm, pral gen si, pral gen sa, men pi devan n ap konprann sa wi, lè sa l ap gentan two ta. Se pa yon kesyon de pou nou tout reyini sou yon plas, ou nou tout rejwenn ansanm pou nou reyini fè yon feso. Non, non, non. Nou pral fè yon feso pa 10. E legliz batis pran 10 krèm li bezwen an. Legliz pannkotis pran 10 krèm, legliz de Dye, legliz sesi, legliz sela, legliz, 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 legliz. E ki kote nan tout depateman, nan tout komin, nan tout seksyon kominal yo, 10 moun. Al devan Bondye avèk koz komin nan, Letènèl di legliz la an mezi pou plonje kowonaviris. E sa ap fèt si nou fè l vre. Sa ta vle di, e reyini 10 moun nan, dayè se otorite yo ki te bay li, sa p ap fè kowona e viris ki pwopaje. E non plis tou, si pou n se pou nou soti nan ipokrizi, e pa paske nou pa reyini, pa reyini, e pa la le pwoblèm, pa reyini ki fè pa gen kowona non. Se pa paske legliz pa reyini ki fè pa gen kowonaviris non. Pito n remèsye Bondye. Nou wè. Pou n ta konstwi lopital nou pa t ap kapab. Enben finalman yo gen medsen, yo gen doktè, yo gen. Yo pa mete non. Se pa si e pa. Bondye fè yon entèvansyon pou nou legliz. Paske Bondye tèlman, Bondye sou bann mayetik, faz pou l retire Ayiti nan tèt wayòm jèn nan san divizyon de kote. Ou ta gen yon pwoblèm avè ou pa tout nasyon an padon, e m pa gen avèk nou nan leve lè w la rive nan lapriyè, menm si ou te de goch, ou te de dwat, pwoblèm peyi a konsène nou. Ekspresyon, lè bwa mare, l mare pou nou tout. E kounye a se tèt nou ta swete ke, menm si m se yon ti pastè, bezwen tande, ou pa bezwen gade sou fizyonomi m, ou pa bezwen gade sa Bondye ansanm nan Ayiti pou n sove peyi nou, paske Jeremi di bonè nou depann nan peyi nou aprè Dye, aprè Dye Ayiti. An nou pran nou wi Bondye ap fè sa lap fè. E se divizyon. Egalman genyen yon oditè kap koute nou Senjan, pastè sot dil, se pa yon se jan leta dil 10 moun se 10 chak legliz 10 komite anndan. Bondye te mande legliz lan yon dwa jèn familyal. E kounye a e gon slogan e pou fanmi w. Gen moun lè nou te fanmi w lan e yo te twouve e yo pa gen temwanyaj de pastè m gen tonton m ki fè kowonaviris eksetera. Yo rive nan yon moman. Lopital mouri ki al finalman kòman yap bouyi pa rete men kouzen nan di sa pastè Josué konn priye anpil kouzen nan konn priye anpil sou Bondye pastè Josué a Bondye pastè Josué a enben kounye a mwen mande w banm lavi ankò lèm tounen epi li di yon mi. Pase, li kòmanse reprann, kòmanse reprann souf ankò, li kòmanse pou priye pou fanmi w, ou gen fanmi New York, ou gen fanmi tout kote eksetera, paske Ayisyen gaye nan tout sifas, nan sifas tè la, ap chèche yon pen kotidyen, ap chèche lavi miyò, ap chèche lamanjay, enben finalman ke Priyè familyal la se yon priyè ke an chak kretyen kounya lè wap priye pou move jou yo paske gon batiman kap pran moun kounya pou moun pou nouvèl Ayiti yo moun pa Bondye yo ap antre paske nouvèl Ayiti di yo mande fè priyè pou pwo priyè chanje tout bagay lapriyè ou ka fè yon entèvansyon nan dosye a ou ka detounen ou ka devye si Bondye gentan dil avan. Bagay ki ka fèt, gon entèvansyon ki ka fèt, e paske Bondye konte sou nou, li kwè ke kretyen yo se rezèv. E gen gran malè, gran jou, jou difisil, Ayisyen pral mouri, moun pral. Gen anpil, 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 anpil pral rive. Gen anpil rezon. Gen defwa se pa ou viktim, men ou gon nyès ou, ou gon tonton ki Ozetazini. Pran nouvèl fwa pa m nan. Kretyen pa nou nan rete sove e sèlman Ayisyen. Kòmanse. M ap fè w konnen se emisyon pa w lan, Priye pou Ayiti ki rive nan lè sa a lakay ou, ou menm ki lakay ou, ki nan se sa pou ou ka pran, ou kapab pran sa tou, ou kapab fè anndan mezon an, e ou kapab kontinye fè li pandan ke w ap entèsede pou peyi an. Paske n ap fè raple w ke pwoblèm peyi sa a, li se pwoblèm chak grenn Ayisyen, chak. k ap viv anndan peyi an, e tou k ap viv aletranje. Paske sètènman nou kwè chak moun tou ki ap viv aletranje ou gen yon grenn fanmi w tou ann Ayiti ki nan sitiyasyon an. Nòmalman, nou ap selebre sè nou Josué entèsede. Kote pastè nou yo? Kote predikatè nou yo? Kote dam misyonè nou yo? Kote jenès evanjelik la? Lè a rive pou nou priye pou Ayiti. Lè a rive pou nou priye pou manman nou. Manman nou an agoni. E sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou li. Nan minit sa a, rejwenn ansanm avèk mwen kote w ye, nan legliz ou, lakay ou, nan travay ou, kèlkeswa kote w ye. Ann lage grenn priyè sa a pou Ayiti. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou pitit ou, l ap bon pou desandan nou, paske an. Bondye ap retire Ayiti nan sa l ye a. Men lè a rive pou nou rejwenn ansanm. Lè a rive pou nou rejwenn de kè. Lè a rive pou nou ini. Lè a rive pou nou mete divizyon de kote, paske sa k ini, sa k ini nou an. An nou rejwenn ansanm, an nou rebay lamen, lamen de rekonsilyasyon, e lamen de konfesyon, lamen de repantans. Pandan ke nou di nou pral priye pou Ayiti, èske w pa koupab nan dosye peyi a? Èske w pa youn nan moun ki trennen peyi a nan sa l ye a? Ou menm chèf de misyon, ou menm ki bishòp, ou menm ki evanjelis, ou menm ki kretyen evanjelik, èske w pa koupab? Èske ou te jwe l byen eksetera? Paske kounye a nou nan moman kote ke pa gen moun ki kapab di mye, paske jan. An nou sove Ayiti, an nou sove manman nou. Dieu tout puissant, Papa mwen ki nan syèl. Ayiti pou Bondye delivre w. Lè w la rive pou Bondye di yon mo pou ou. Lè w la rive pou gon bon grenn moun k ap pledwaye pou ou, k ap defann ou, se Letènèl dèzame, le Rwa dè rwa. Letènèl mwen salye majeste beni w sou nasyon sa a, sou legliz, paske Senyè anpil nan nou si nou pa mouri deja, si nou pa plonje deja, si nou pa fini deja, si nou pa efondre deja, se pa fòt dyab, se pa fòt peyi nou. Nasyon san diyite, w ap leve l o ran de nasyon pou w montre devan se nou yo ke se Bondye k konn delivre, se Bondye k kapab fè, Papa cheri. Ebyen nan moman sa, mwen remèsye w premyèman e paske Jezi ou fè de nou Senyè pòt pawòl ou, sèvitè ou nan yon tan ki trè difisil, o Dye pwisan. Ebyen nan moman sa, Papa cheri, mwen vini kote w, o Dye 3 fwa sen, mwen di w mèsi Jezi, le fè ke ou ban nou gras, opòtinite e pou nou kapab, chè Senyè, vin kote w avèk Ayiti, paske ou di e nan tan sa a, e jou sa yo, nan mwa sa yo, nan tan k ap vini yo, Senyè, kèlkeswa moun, Jezi, e ki lage yon grenn priyè pou Ayiti, li mèt se yon priyè de 2 minit, li mèt se yon priyè de 5 minit, li mèt se yon priyè de 10 minit, e chè Senyè, se pa periferi, se pa kantite a, Senyè, e ki konte, ni periferi de tan, men chè Senyè, se dispozisyon nou pou n priye pou Ayiti. Papa, nan moman sa a, mwen santi mwen menm fò m ta mande w padon tou, paske Jezi, mwen santi Senyè, mwen koupab nan dosye peyi an tou Jezi, e chè Senyè, e pa rapò a Letènèl Dye, ministè w Jezi, e mwen te an reta Senyè nan travay ou, nan misyon sa, mwen mande w padon Jezi, paske nou te fè anpil erè Senyè sou wout la, e sou chemen an, o Dye tou pwisan, mwen mande w padon Senyè, e papa cheri nan moman sa, m ap mande w, o Dye de pè, o Dye de gras, ou va efase Jezi, e peche m yo, e Letènèl Dye, e aswè a Senyè, e peche chak grenn reskape, o Dye tou pwisan, paske Jezi, ou di obeyisans vo mye ke sakrifis, e nan moman sa Jezi, nou sakrifye nou Senyè, e se sou pouvwa, sou onksyon, sou dizon Letènèl Dye ke nou vin fè, chè Senyè, emisyon sa ki pou louvri zye, sitou kretyen evanjelik yo, e louvri zye tout moun pou yo wè de dra satanik kouvri yo a, e chè Senyè, de dra mechanste, O Letènèl Dye, dra chè Senyè, o pwomiskwite, dra malpwòprete, dra sal de tout sòt, o Dye Toupwisan, dra ipokrizi, dra rankin, dra jalouzi, dra Senyè pa m pi bon. Papa, aprèmidi an, Senyè, men mwen vini avèk peyi an, Senyè. Papa, si ou fè nou gras, ou mande nou pou nou vin kote w nan lapriyè. Ebyen, men legliz la, mwen pote ba ou dabò, Senyè, e paske Jezi, e legliz la, pou le moman, se youn nan antite, chè Senyè, ki enterese w anpil, Jezi. Paske Dye Toupwisan, e legliz la se e cheri w, e legliz la e an depi ke nou pa diy, se avèk kretyen evanjelik, nasyon sa, Jezi, o pli wo degre.